W ap manje avè m? Oh, non. Oh, sa va, silvouplè. Non, m gentan manje deja. M konnen, men silvouplè, e mwen konfye w. Ah, non, w ap fè m wont. Non, m pa fè w wont. Ah, m gentan manje deja. Machann nan pa vle manje avè m. Silvouplè, wè moun yo ap gade w. Non, mwen k ap met nan bouch ou. Moun yo ap gade w. Moun yo ap gade w. Ah! Pwofite abòne ak chèn sa. Se sou li sèlman w ap jwenn kontni sa yo. M te nan vil la, epi m wè yon machann ze ak pen ak fig ap pase. Mwen kanpe l pou m te kapab achte nan men li. Machann sa n ap gade la a tèlman janti, anfen. M gen enpresyon se senbòl jantiyès. La se kote m ap di l pou l vann mwen 2 fig, 2 pen avèk 2 ze. E youn nan bagay ki atire atansyon m, se jan kivèt machann nan byen ranje a. Fig yo byen bèl timoun. Ou wè la, sa se kote l ap prepare ze yo pou mwen. La ou ka wè m sezi, se paske l di m li gen plis pase 25 an depi l ap fè komès sa. Li te menm gentan ap vann ze 2 pou 15 goud. Waw! Men poukisa e chwa komès sa w fè menm? Paske nan moman an, ou ka pi fasil vann yon bagay a manje pase lòt bagay yo. Men la kanmenm w ap bwè dlo, w ap manje yon bagay kanmenm. Men e pa sèl li ki komès non. M konn fè komès manje kwit, bagay glase. M konn vann pwodui alimantè tou kou. Men m wè fig ou yo bèl. Wi. Nan mache w achte fig ou oubyen nan jaden ou? Nan mache a, sòti depi yè a. Ok. Nan ba yo, prepare l tou? La, e mwen prepare. Piman tou. Piman, tout bagay. Oh! Waw! Prèske tout bagay li yo se li k prepare yo. Ann rete swiv toujou. W ap mete fig la ladan l? Hein? Fig la, w ap mete l ladan l? Fig la? Mete l, silvouplè. Men poukisa l bon pou moun manje bagay sa yo li pa di? M pa pral di pou kenbe kò a non, paske se peyi a. Se peyi a ki bon pou kò a. Blanch sa se pou plen vant, men fig la, fig la ede kò a. Men kòman w rele menm? Françoise. Kòman? Françoise. Françoise? Wi. Ok, mwen menm se Ronel. Ronel? Ok, Ronel. Èske nou wè kòman machann nan janti timoun? Epi gad jan l pran san l pou l ranje pla a pou mwen. Ann gade sa k pral pase la. Vwala mwen menm ki kanpe m ap manje. Fig lan tèlman bon, anfen. Machann dlo sa a l ap pase timoun, li mande m si m p ap achte dlo. M di l non pou l fè m kado youn. Li di non l p ap ka ban mwen paske l fèk sot bay yon moun dlo. Kounye a m di l konsa, ban m yon dlo, m ap fè l kado yon bò ze. O o li dakò. La se kote m ba l bò ze a l manje. Waw! Kounye a machann nan di m konsa, machann dlo a wi, se de bò ze pou m ba li. La m pete koken, m di l e pa kondisyon sa nou te genyen. Li di m anben oke pa gen pwoblèm, ba l yon bò fig. M ba l yon moso fig la. Sa e kote l pran l. Li tou mete l nan bouch li. Epi li tou ale. Li ban m dlo a vre wi. Èske nou wè kòman nou ka viv byen? E sa k definisyon lanmou an wi. E sa k definisyon lavi. Èske m ka pran feeling sa yo lòt kote? Waw! Se tout ti bagay sa yo, se tout ti jès sa yo ki fè m p ap janm sispann damou peyi sa. Tou pwofite abòne ak chèn sa, paske se sou li sèlman w ap jwenn kontni sa yo.